RAMSA ki se Rasanbleman Madan Sara Dayiti, mwen menm ki se Jocelyne Jean Louis, prezidant nasyonal la, sig nou se RAMSA, Rasanbleman Madan Sara Dayiti. Alò, nou nan espas isi a depi 22 janvye. Se premye fòmasyon nou fè nan espas nou lakay nou. Nou fè fòmasyon an avèk jenès RAMSA. Jenès RAMSA se pitit Madan Sara ki sòti nan plizyè katye. Nou fòme yo pou nou aprann yo fè likid, Fabuloso e Mistoline. Nou mete yon zouti nan men yo pou konbat move lavi. E moun ki te avan yo, si yo te konn fè sa, jounen jodi a, konsekans 20, 25 an n ap peye la, nou pa t ap peye l. Nou menm, nan RAMSA, nou mete fòmasyon disponib. E fòmasyon sa a nou fè li, se ak zong nou. Se komite a e jenès RAMSA a ki konekte pou nou fè travay sa a. Se yon fòmasyon kontini. Nan 25, 26, n ap gen yon fòmasyon sou mawokinri. E trè byento, nou pral fè sa nan lòt depatman yo. Nou kòmanse nan depatman Lwès, men lòt depatman yo, nou pral fè li konsa. Nou vle mete yon zouti nan men jenès la pou konbat move lavi, pou konnen Ayiti se lakay yo. Avèk zouti sa a, yo kapab chanje kondisyon vi yo tou, yo gen dwa pa al pran desepsyon kay vwazen. Avèk zouti sa a, se yon sèl pwoblèm jenès la ap genyen. Se si pa gen sekirite sèlman pou yo fonksyone, se sa ka ki fè yo kite peyi a pou yo al pran desepsyon kay vwazen. Men depi gen sekirite, nou menm nan RAMSA ki se Rasanbleman Madan Sara Dayiti, n ap mete zouti a nan men jenès yo. Jodi a nou gen plis ke yon trantèn ki pran fòmasyon sa. E yo kontan, yo pral travay, yo pral fè kòb avèk fòmasyon sa. Komite RAMSA a konn konbyen pitit nou genyen nan tout depatman, se sa fè nou toujou di nou gen 100 000 Madan Sara atravè peyi a. Jenès la li bokou plis, paske yon Madan Sara ap fè, pi piti pitit pou Madan Sara genyen se 4, jiska 15, 16 pitit. Sa vle di nou deja konnen, nou konn tout pitit nou. Fòmasyon ke nou pran la, l ap itil nou paske nou te nan ben nou, nou te konprann seyans lan, sa k t ap pase a. Nou konseye tout lòt jèn ki petèt pa gen yon gwo opòtinite vi avèk konjonkti peyi nou, pou yo ka toujou pran de fòmasyon sou, nou gen lòt fòmasyon toujou sou mawokinri ke nou gen pou nou genyen la. Yo ka toujou fè pati avè nou, ou di mwens patisipe nan yon lòt fòmasyon ki genyen petèt yon lòt kote. L ap sèvi nou paske antanke Madan Sara, paske RAMSA fè pati de se Madan Sara, l ap sèvi nou paske likid la yo vann li, nou kapab vann li, Fabuloso, l ap itil nou pou l rantre nan pòch pa nou tou. Lè m gade l jodi a, m ap gade likid la, se yon bagay ki fasil, m wè jis se nenpòt moun ka fè l. Paske li pa yon bagay ki difisil, yon moman nou gentan fè, nou fè likid, nou fè Fabuloso, nou fè bistoline. Konprann? Mwen mande ke jèn yo ki pa gen mwayen nan men, m panse yon ti mwayen sa, sa p ap pran yon pakèt kòb pou aprann fè sa, pou fè 2 gouden met nan pòch ou. E nou di RAMSA mèsi pou fòmasyon sa l mete pou jèn yo, k ap itil yo, k ap itil yo demen. E sur la question de formation ke nou bay jenès la, paske nou menm n ap travay pou yon lòt Ayiti, se sa k rèv RAMSA, dakò? E mentnan nou te estime ke via pwoblèm ki gen anndan sosyete a, e madan sara yo ki se poumon sosyete a, yo menm pafwa yo konn pa menm gen mwayen pou ede timoun yo e ale lekòl ou di mwens ke ale nan lekòl pwofesyonèl. Enben, se ke nou menm nou fè kòm antite e nou p ap rete la. Jodi a nou te chwazi antre nou pou nou gade e nan Lwès la kòman nou te kab enplemante sa. E li reyisit, men se pa yon dènyè. E n ap pèmèt ke pou n fè sa nan tout 10 depatman, pou n ede madan sara yo e timoun madan sara yo e resevwa de fòmasyon adekwat.